fèb. Lachè sa molas molas. Oh, si m renmen w ou kanpe sou stil. Ou kanpe sou stil, Gade jan lachè la gentan lage. On lòt ap fè travay. Gade jan lachè la gentan lage kò l. Ah no, like, w a di m w gwosi do, m renmen sa. M gwosi? Yeah. Oh. Let me see you. Just fè yon ti kanpe m fè ti wè w. M p ap kanpe. Non, non, non. M pa anvi kanpe la. W a vle fè m plezi, non? Paske m gentan febli. Wè m wè w la sèlman m gentan febli. Al kanpe la m ka tonbe. Pa fè sa cheri, pa tonbe. Y ap bon non. Pa di sa, oh my God. Y ap bon non pou tonbe anba la la cheri. Kisa? Miss you though. M pa anvi kanpe. Please. Bondye papa. Pou m kanpe. Ay, men telefòn nan pa Men m kanpe. M fini tou wi, m wè w gentan ap pran tan w pou gade m nan. Ah, ah, si m di w kanpe, ou vire cheri, like, ou pa ban m wè w, man, just kanpe. Koman pou m vire an? Anben, si w bezwen m kanpe pou ou, wa vin wè m. Ou vle m vin wè w? I'll see. Paske ou te fè m fache last time, I'll think about it. This time, m just ap panse. Paske last time m te bezwen wè w, m ap plede di, m di moun yo, m ap fè video pou nou, bagay sa yo, ou ale m pa wè w. I was mad. M te fache paske ou vini, ou fin enjoy nan fèt ou, bagay sa yo, m ap di w vini, ou ale, ou ale, m pa wè w, bagay sa yo, m te fache, sa fè m pa t ret sou ou, m pa pale ansanm avè w, m rete Sa vle di ke sa w te prepare pou te ban m nan, ou tou p ap ban mwen ankò? Kisa m te prepare pou m te ba w? Ah no, e ou konnen do, paske jan w ap pale a kòmsi w te prepare yon bagay pou te ban m, man. Oh, m te gen dwa bezwen w. M pa gen, pa fòseman yon bagay m te gen pou m te ba w, non. Li pa fòseman yon bagay pou m te gen pou m te ba w. Ou panse, ou panse, ok. Pale, w ap Ou di pa fòseman yon bagay pou te ban m la, w ap fòse m vin lakay ou pou m vin bay blag avè w? Non, m te bezwen wè w. Men w te wè m deja nan fèt mwen an. Nan yon fèt. M wè w nan yon fèt. Nou pa t vrèman like hang ansanm. M te just vle wè w. Ah, ou vle just pase tan avè m, right? Exactement. Se pou sa m te di w, èske nou ka wè aprè fèt lan, èske w ka vin lakay mwen, bagay sa yo, and then nou kanpe sou stil, kounya la w Florida, kounya w ap di m pou nou wè. Mwen menm, e kounya mwen t kanpe sou stil. Talè ti bout. Kounya e mwen k kanpe sou stil. Paske lè m te vle wè w la, e ou k te kanpe sou stil. My God. Ki bò w ye nan Florida? Pa mande m kote m ye. Kòman w ka mande m ka bezwen konn kote w ye? Why? M just vle konnen. Poukisa? Paske m vle konnen. Men a kwa bon kounya? M pa ka vle konnen. Men ou di m konsa. Stop. M di w kisa? Ou di konsa, w ap fè stil kounya ou pa sou m, right? Kounya w ap mande m kote m ye nan Florida. Why? M ka mande w kote w ye, m gen dwa pa sou w epi m mande w kote w ye. Men a kwa bon pou m reponn kesyon sa? Ou pa sou m pou chèche lokalizasyon m. M pa di w voye lokalizasyon ban mwen non. M di w ki bò w ye. Non, w ap chache konn lokalizasyon m, that's it. Kòman m ap fè chèche konnen? Se pa sa w ap fè la, w ap mande m kote m ye. Ki moun ou konnen ki gen rapò avè w? M pa gen okenn zanmi m an komen avè w. Ah, se pa sa m di w, w ap chache konnen la kounye a, epi w ap mande m kote m ye. Ki kote w ye menm nan Florida? Ki kote w ye menm? Ou konnen deja, m pa wè poukisa w ap mande m. Ki kote w ye? M lakay mwen. Ben, M lakay mwen. Men lan menm zòn nan m ye. Ou nan menm zòn nan? Nan ki zòn m ye? Hein? Nan ki zòn m ye? Nan ki zòn m ye? Bon, di m konnen deja, m di m nan menm zòn nan. Ou pa menm konn nan ki zòn mwen ye. M mèt di lan live la? Ou ka di. Mi. Si m ap byen pale, ou pa pale. Ah, m di w ou konprann. M pa tande, ki bò m ye? Ki bò m ye? Mi. Mi kisa? Mi, mi, mi. Mi kisa? Mi kisa? Manje mimi. Mimi manje mimi. Adje! Mi kisa? Ah, moun yo ap di l anba live la. She's not in Miami, no. Mi, Miramar, there is that. Pa Miramar? Sa vle di Miramar ou ye? Yeah. E poukisa ou vin pre m konsa? E poukisa ou vin pre m konsa? M pa konn kay ou. Bon ou konnen Miramar epi ou pa konn, ou gen dwa pa konn kay mwen. M konn zòn kote ou rete a, m pa konn kay ou. Ok, but ou di w Miramar. Miramar, on sèl Miramar ki gen. Men, oh, men tout, lan tout Miramar la ou rete? Poukisa e Miramar ou chwazi vin rete? Why not? M pa, m just poze w yon kesyon. Kesyon pa reponn pa kesyon. Why not? Why not m pa ka vin ret Miramar tou? M mande w poukisa se la w chwazi vin rete? Paske e la m jwenn pou m rete. Ou vle vin ban m pwoblèm?